pase, kote plizyè elèv ap manifeste nan lari Senmak. Di nou kòman sa ye. Avan tou, m salye nou, m salye prezans laprès ki fè aparisyon l anndan lise Bicentenaire jodi an la. E sa ki rive kòm ensidan, nou pa ka eksplike l nan tout entegralite l. Men n ap jis eksplike egzakteman sa ki pase la anndan lise a. Swit avèk grèv ki genyen, grèv pwofesè ki genyen, ke pwofesè k ap reklame sa ki revyen yo de dwa, kote ke mesye yo mande ke Leta voye zye gade yo, paske bò isi a la, lise Bisantenè an patikilye, se youn nan lekòl, se youn nan lise ki nan sant vil Senmak k ap soufri pa rapò avèk kriz ekonomik lan. Moun sa yo ki la kòm pwofesè, ki gen konbyen tan ki la ki pa nome, gen pwofesè k ap yon pakèt lòt demann. Swit avèk demann pwofesè yo avèk Leta, ke yo ta bezwen ke Leta reponn avèk deziderata yo. Ebyen, piske pwofesè yo pa rantre nan sal de klas pou yo vin travay, yo sèlman prezante nan lise a, yo apre siyati yo, apre yon ti tan y ale. Men timoun yo, lise a la jodi an la maten an, yo estime ke yo fè twòp tan ke pa gen pwofesè, yo deside pou yo ta fè yon lòt bagay. Lòt bagay la pa revyen avèk tout elèv lise a nan entegralite l, paske se pa lise a ki òganize l. Se pami timoun yo, pami elèv yo, genyen yon grenn de grenn nan mitan yo ki planifye sa k rive la. Ki kòmanse dezòd la depi bò isi a, ki kòmanse anndan lakou lise a, ki ouvri baryè, fè ouvri baryè, fè elèv sòti pran lari. Nou menm antanke responsab, nou fè sa ke nou ta dwe fè. Nou asire nou ke nou refèmen baryè nou ankò, fè tout moun rantre nan plas yo, moun ki rete rantre nan plas yo. Men gen anpil timoun tou ki tou pral lakay yo tou ki pa t rete, paske yo te remake gen bri yo al lakay yo. Aprè tout timoun yo fin rantre nan plas yo, nou stabilize lekòl la, tout timoun yo chita nan klas yo. Enben elèv ki gen volonte ki pa t konn sa k genyen, gen timoun ki pa konn sa k genyen, se aprè y ap tande ke gen manifestasyon nan lari a, se y ap envite yo nan manifestasyon, ke yo pa t konnen bagay konsa. Se pa lise a k planifye l, nou nan direksyon nou pa konnen. Di pa rapò ak sa, ebyen elèv ki planifye sa, oubyen de konsè a moun ki planifye avèk li yo, kreye sa kòm pwoblèm. Maten an, nan prezans timoun nan lise a, yo t ap diskite antre yo, gen komite, manm komite yo ki la avèk nou, komite S4 yo ki la avèk nou, k ap prepare Sendomadaken yo. Yo pa gen volonte pou yo t al nan lari a, pou yo pran lari a nan manifeste. Yo gen menm desizyon avèk pwofesè yo pou yo jwenn pwofesè vin travay pou yo, paske pwofesè pa vin travay, men yo pa t gen misyon pou yo te pran lari. Yo te gen pou pale avèk lise Sténio Vincent pou yo te chita ansanm pou yo diskite kòman ke y ap fè pou mande pwofesè vin travay. Mande Leta, èske Leta ap reponn a pwofesè pou vin travay pou yo. Men yo menm yo pa t gen plan pou yo te pran lari. Ebyen, genyen nan mitan yo la, nou pa konn kiyès ladan yo, ki pran yon desizyon parèy, ki deside pran lari a, ki fè kreye ensidan, elèv yo pran lari. Sa di, yon ti gwoup pran lari. Se pandan n chita la m aprann ke anba a genyen elèv ki pran lari, k ap fè dezòd. Lise Sténio Vincent se lise sè avèk nou, ki gen menm pwoblèm sa a, ki gen yon sansè lekòl la ki viktim, ke nou deplore sa. E di elèv nou jwenn ki ta enplike nan sa, n ap pran desizyon kont li, paske direksyon pa enplike ladan l, komite a pa enplike ladan l, timoun ki la yo pa responsab sa. E di moun ki te pran lari yo, n ap pran desizyon kont yo. A tèl pwen ke lapolis, enspektè udmo a menm, te rive nan lakou lise a, nou ka kesyone l, li jwenn baryè lise a fèmen. Li vin jwenn nou chita ansanm nan direksyon la, nou nan reyinyon, n ap diskite sou pwoblèm ki genyen an, sa n ap fè ladan l pa rapò a sa k prezante a. Epi, li vin kesyone nou. Nou pran li, nou rantre nan klas la, nan lakou lise a, nou al fè l verifye sa. Elèv yo sou lakou a, sa k nan klas nan klas, sa k sou lakou a sou lakou a. Aprè tout verifikasyon nou fè, li di nou, mesye, se trè byen, kenbe timoun yo rete anndan, paske li menm tou li se papa, li se paran, li pa ka dakò pou timoun al nan lari a pou moute pou desann, ò li pa ka ba yo kout baton, li pa ka tire sou yo. Men li te jwenn ladan yo, li te mande yo rantre lakay yo, paske rantre la, tounen nan lekòl yo. Li fè yo, pou l fè yo retounen. Se sa fè li te vin verifye sa. Enben, aprè verifikasyon l ale. E se avèk gran etonman m gade, m wè yon mas rive jwenn nou la ki di n ke mwen di ke, mwen di ke, e lapolis di yo ke mwen di, yo, m pa konnen si l nan lari a. Wi, m pa konnen si nan lari. Paske m pa t met elèv nan lari. Direksyon lise a pa ouvè pòt li met elèv deyò. Nou pa ouvè pòt met elèv deyò. Nou di ke timoun yo, yo gen dwa pou yo fè demann yo, men gen yon jan pou l fèt. Si nou se pwofesè, nou pa ka ensite timoun yo a la vyolans. Leve al kraze pòt lòt lekòl, moun ap viktim, pwofesè ap viktim, lòt moun ap pasan ap viktim, vit machin moun ap kraze, nou pa ka tolere sa. E nou konnen trè byen mesye, lè gen jan de ka sa yo, gen entri k ap antre pami yo. Inifòm, inifòm nan lari a. Nenpòt moun ka met inifòm sou li nan mitan, rantre nan mitan yo. Lè yo vin la, gen elèv ap gade la, elèv a ti kawo sou yo, elèv fondamantal, k ap, k ap k ap ensite m, k ap di m koze m ta reponn yo. Èske m pral reponn yo? Men se yon ekip timoun. Men pa rapò ak sa, m panse ke fò nou eseye aranje sitiyasyon an. Timoun ki te la yo, nou relache yo e nou ba yo randevou demen maten, si Dye ve, tout elèv lise Bisantnè ap retounen lakay yo vin chita la a. N ap fè l toujou menm jan. Y ap, n ap ouvè pòt direksyon an, n ap resevwa tout elèv, yo ap chita nan plas yo, pwofesè yo k ap vini, k ap pase fè ti tan avèk yo, poze siyati yo, pwouve ke yo te prezan, yo gen dwa sa pou y al lakay yo paske y ap, yo gen yon demann yo fè Leta, Leta poko reponn avèk yo. Nou pa ka pran lari avèk pwofesè yo kòm manm direksyon lise a. Nou pa ka pran lari avèk timoun yo kòm manm direksyon lise a. Misyon pa nou kòm manm direksyon lise a se resevwa timoun yo, resevwa pwofesè yo pou l fè yon lè nou libere yo. Se wòl nou sa nou menm. Nou jwe patisyon pa nou an. Kounye a li rete a Leta pou pran responsablite pa l pou l di avèk pwofesè yo kilè y ap antre nan sal de klas, paske timoun yo ap soufri. Mwen panse se mo pa m sa, si gen kesyon m ap pran. E nou konnen genyen e diferant e depatman, e elèv lise yo menm yo nan lari. Èske nan vil Senmak lise yo, yo pa pe akonpaye lòt lekòl lise nan tout depatman yo pran lari a pou yo kapab mande pwofesè? Bon, m ap reponn avan antanke pwofesè. Nou gen pou misyon pou n akonpaye pwofesè parèy nou yo. Tout pwofesè bò isi a, tout manm direksyon la ki se pwofesè, yo gen misyon pou yo akonpaye yo nan demann sa a. Mwen menm an patikilye, m sipoze paske Leta dwe m, li poko peye m. Nou dwe akonpaye yo. M pa ka reponn nan non elèv yo paske m pa elèv. Pou m ta di elèv yo ke n ap akonpaye yo pran lari a. Non. Elèv yo pral ka akonpaye pwofesè yo lè Leta pa reponn avèk yo nan demann yo. Men, nan tout transparans, e nan san vyolans, san kraze vit machin, jan nou sot pase maten an la, moun ap viktim, moun ap lopital, sa a pa ladan l, ke nou pa pou li. Nou prè pou n akonpaye l pandan ke nan liy dwat. Depi l brize, nou pa ladan l. Antanke responsab, nou pa gen dwa sa. Aprè tout règleman lise a te genyen nan reyinyon avèk paran yo, avèk elèv yo, pou sa rive pase konsa, elèv yo gen tout libète pou yo soti pran lari a. Kòman sa te ye? M ap reponn ou antanke siveyan jeneral lise a, youn nan siveyan jeneral lise a. Nou fè ansòt ke, de konsè avèk kòlèg mwen, enjenyè Frantz, nou chak maten rantre tout elèv nan plas yo. Se ke n fè maten an, tout moun anndan. Pandan tout elèv anndan klas yo, epi nou chita la, pezibleman, nou tande bwi k ap frape nan pòt yo, pòt sal de klas yo. Bo, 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 bo. Ebyen, nou leve, n al verifye sa k pase a. Nou kanpe n ap gade. Nou wè se kòmsi se yon ensitasyon k ap fèt, y ap soulve timoun. Gen yon moun k ap fè sa. Men pami moun k ap fè sa yo, se yon elèv, n ap chèche elèv la, e la nou konn gen moun ki kòmanse idantifye ba nou, n ap pran yo. Enben, se moun sa a ki fè travay sa a, epi nou pran yon grenn elèv ke nou jwenn ki t ap fè dezòd la, nou pran l vin avè l. Li di, non mèt la, m pa t ladan non. M di, wi, m te wè w. Li di, non, pa li menm. Lè m gade byen, se pa li. Li fè l tou, men gen yon moun k ap maniganse bagay la. E pou rezon sa, m di misye, ou mèt ale. Piske m wè baryè prensipal nou, ki sekirite timoun yo, li louvri. Tandike kle a la devan nou an la, nou pa ouvri baryè a. Pòt direksyon la fèmen, timoun yo dèyè sou lakou. Pa gen moun bay sou tèt mi, kòman timoun yo fè sòti deyò? Ebyen, gadyen an ki wè y ap pouse baryè a, y ap fè frak nan baryè a, li wè jan yo vini anpil, yo pase anndan direksyon an pa pil. Pou rezon sa, li chwazi louvri baryè a ba yo sòti. Paske yo te twòp, li di, li gade y ap kraze baryè a, yo gen vye entansyon, pou rezon sa li ouvri baryè a. Se sa fè ke kantite k sòti a, se nan kontèks sa yo sòti. Men se pa direksyon k chwazi louvri pòt ba yo sòti. N ap tann elèv yo demen si Dye ve. Wi, pòt nou toujou louvri paske se devwa nou sa, se misyon n sa, n ap tann elèv yo paske se lè Leta di li pa dakò, lekòl ap fèmen, n ap fèmen pòt la.